I'm so far, yeah, I'm so far. I'm too far, girl, I'm too far. Yeah, I'm so far, yeah, I'm so far. I'm gone. Bonjou e bonswa tout moun, se Marie-Ange aka Kòkòt, ti kòkòt nou renmen anpil anpil la, and ti kòkòt ki renmen nou anpil anpil la. So jodi a guys, mwen off, mwen gen pou m travay sou biznis la, and mwen gen enpe jou mwen pa fè videyo, nou wè jodi a m vini san makiyaj. Mwen vrèman alèz, se lakay mwen ye. So, mwen vini pou m fè yon ti videyo pou nou, nou pral fè yon ti travay avè mwen, mwen nan konpitè a, ok? Mwen kòmanse mete enpe pwodwi yo sou sit la. So jodi a, n ap vini avè mwen pou nou wè tout bagay nèt m ap fè. And anvan m kòmanse, si w poko abòne a chanèl la, abòne a chanèl la, kisa w ap tann toujou? Pa bliye pou pataje chanèl la, and pa bliye pou peze ti klòch la, bing! So, kenenpòt fwa mwen fè yon videyo, pou videyo a vini nan telefòn ou pou l di w konsa, ti kòkòt ou renmen anpil anpil la fè yon videyo pou al gade videyo a. So guys, vini avè mwen, ban m moutre ou, m ap moutre nou enpe nan bagay yo, nan pwodwi yo, pou m ka launch sit la. And then yè m te lage, m kwè se yè. Wi, yè apre, yè avèk avan yè, mwen te lage yon videyo, mwen te lage yon foto sou YouTube la, tout moun nèt te renmen li. Mari m nan t ap fè photoshoot pou mwen sou sit la. Guys, menm sousi m pa fèt, ok? So, pa pale m mal, ok? Sa se natirèl, sa se mwen menm natirèl avèk de ti kouri nan tèt mwen. So, mwen vini byen natirèl jodi a, ya. Mwen te lage videyo a, tout moun nèt te renmen videyo a. Mari m t ap fè yon photoshoot pou mwen pou sit la. So I'm gonna make your favorite. Ok, pou m ka moutre nou cheve a, sa se menm cheve ki te nan tèt mwen an, guys. Se mwen ki vann cheve yo, ok? And m konnen nou te mande mwen si m ap gen livrezon pou Ayiti. Wi, mwen gen livrezon pou Ayiti, but m pa konnen kijan n ap fè peye mwen, paske fò, si nou ta peye mwen, fò nou ta peye m nan kòb ameriken, paske mwen di nou, like, m pa konnen si m ap janm al Ayiti nan vi mwen. So, yeah, frè mwen, mari frè m nan, li fè livrezon, li gen konpani pa li, li ki fè livrezon Ayiti. Li di m konsa li ka fè livrezon Ayiti pou mwen, li ka pran 4 ou 5 jou pou moun nan jwenn pwodwi a. But li di m konsa fò m ta jwenn yon moun pou m konfye pou kòb yo. So, m pa konnen kijan m ap fè li, guys, but si nou ta vle achte, m pa konnen. E pa livrezon an m pa genyen, fò m chache konnen de sa. So, ann vini avè mwen pou m moutre nou sa m ap fè jodi a, guys. So, sa se, ban m moutre nou. Ok, sa se kote mwen mete tout pwodwi mwen. Nou wè tout cheve yo gentan fini. M gen m ap tann perik yo. Tout sa yo plen cheve. Tout sa yo plen cheve. Tout sa plen cheve. Ok, and m gen valiz mwen, tout valiz yo la. And then m achte ti bagay pou m shape package yo. M achte anvlòp pou m shape package yo. Ou wè m gen gwo, m gen piti ladan ni. Sa se la biznis la ap fèt, guys. M gen pou m al achte plis nan bagay sa yo tou pou lè lòt bagay mwen yo vini. But sa se la biznis la ap fèt. And lè nou gade isit, sa se la mari m nan fè, sa se la mari m nan fè tout foto li, tout bagay sa yo nèt. But sa se la, nou wè. Guys, ok, m gen pou m mete kamera la, paske ou konnen mari m nan l ap fè foto la, and then mwen m ap fè biznis mwen la. So m pa ta vle pou enpe nan pwodwi m yo. Lè m ap chache enpe nan pwodwi m yo pou m pa wè li. So yeah, nou gen pou nou mete kamera la, but sa se sa mwen genyen toujou. Mwen gentan achte bagay pou m shape, pou m fè livrezon, pou moun k ap achte nan pwodwi yo. Tout valiz yo, valiz yo nan bwat sa. Nou wè tout valiz yo, valiz yo nan bwat sa. And then mwen te achte bagay pou lè m ap shape package yo. Mwen achte bagay pou lè m ap voye bagay yo ale, m ka peze yo pou kont mwen, pou m print, m ka peze yo pou kont mwen pou m wè konbe yo peze. Tan pou m ale nan USPS pou yo chaje m plis kòb pou yo fè l pou mwen. So mwen te achte scale pa mwen pou m ka fè tout bagay sa yo. And mwen te achte label maker. Label maker pa mwen, m achte sa nan Amazon pou lè m ap mete labels sou pwodwi yo, tout bagay sa yo nèt. Ou wè li vini a sticky tape, ou wè dèyè. Tankou ka mete non sou bagay yo. So mwen achte yon pakèt bagay, guys. Wi, mwen fè yon pakèt rechèch pou sit la, guys. So, An nou kòmanse avè mwen guys pou nou wè sa m ap fè jodi a, ok? So sa se yon ti videyo byen nòmal, ok? Se pa yon videyo tankou makiye bagay sa yo. M gen lontan m pa wè nou, you know. Gen de lè m vle chita m mete bèl videyo pou nou, but m di konsa, ah, m konnen ti mwen kòkòt renmen mwen konsa jan mwen ye a. Kenenpòt jan m ye, m konnen nou renmen mwen. So, an nou al kòmanse guys pou nou fè travay avè m, pou nou antre nan sit la. Ok guys, so nou pral, I guess n ap just gade m ap fè sa m gen pou m fè. So, sa m pral fè la, fò m ta montre nou, yeah, sa m pral fè la, m pral mete enpe nan pwodwi yo, nan sit la. Ok. M konnen nou chonje, mwen chonje nou anpil anpil team kòkòt, ok? But mwen swete anvan lekòl ouvè, tout bagay deja, pou tout bagay gentan fini, pou sit la gentan fini. M gen anpil bagay m ap fè jodi a, ok? M te gen pou m regle tout bagay yo, and then pou m mete yo, sa m gen, pou m mete yo nan konpitè a, pou m mete fòs m gen, pou lè moun ap achte, si m pa gen, pou yo pa achte, pou m mete fòs m gen, pou m pa mete fòs m pa gen, paske si yon moun al achte, and then mwen mete plis ke m genyen, and then lè m gade m pa genyen ni, sa se gaspiye m ap gaspiye tan moun nan. So nou wè m t al kontwole tout bagay nèt. Pou m ka mete bagay yo byen nan sit la pou nou guys. Oh my goodness, Team Cocotte. Like, ou konnen sa m renmen anpil de Team Cocotte. Like, si m fè yon jou, like, si m fè 2 jou m pa fè videyo, Team Cocotte di, Team Cocotte di, Cocotte, ou lage nou nèt. Like, it's only 2 days. 2 jou sèlman, wi, but mwen kontan, like, jan nou montre mwen lanmou, jan nou apresye mwen, jan mwen di nou an, guys, jan m kòmanse channel la, se konsa m ap fini channel la. M ap kòmanse a Jezi, m ap rete a Jezi, m ap fini ak Jezi. Ok! Ok, guys, so ban m montre nou sit la pou nou wè. Santi mwen bouke, mwen. Men sit la, ok. Nou wè cheve a, sa se foto mari m nou te fè a. Ok, se sit la sa. Ok. M ap montre nou enpe bagay. M ap montre nou an mayo yo, ok. Oh yeah, mwen vle montre nou mayo yo, guys. Mayo Wagoupo yo, yo unisex. M ap montre nou tout bagay ki gentan sou sit la. Nou wè tout valiz yo. Cheve yo. Bag yo. Wè, bèl bagay. Ok. Sa k fè m poko ouvè sit la, guys. Nou wè m gen fa, men mayo yo. Oh yeah, guys, m vle di nou yon bagay tou. Wè mayo yo. Mayo yo, fanm avèk gason ka mete yo, ok? Se unisex yo ye. Yo unisex, but moun ki fè mayo a pou mwen an, se sou gason li mete yo sèlman, but fi a gason ka achte yo, se unisex mayo yo ye, nou wè pri yo 25 dola. So, m gentan mete an pakèt bagay, guys. Sa m ap tann, m ap tann plim je a, ok? Apre plim je a, m ap tann fa, ok? Fa a gentan fèt, nou wè m te mete foto a. And then kisa m ap tann ankò? Plim je, fa, ok, plim je, ok, plim je, fa, ok. Ok, m ap soti avèk, ok, ban m di nou, m ap soti avèk valiz, m ap soti avèk cheve, m ap soti avèk plim je, m ap soti avèk mayo, m ap soti avèk fa. Ok, sa m gentan gen la, m gentan gen cheve a, m gentan gen valiz la, m ap tann mayo a, m ap tann lipstick la, m ap tann fa a, and then m ap tann plim je a, and then m ap ouvè pou biznis. Nou wè m gentan mete yon pakèt bagay pou nou shopping, guys. M pral mete plis bagay sou sit la, paske nou wè nan liv la, gen pe m pa t mete fòs mwen te genyen, so mwen pral mete yo la kounye a, guys. Pran pasyans avè m, ok? Pran pasyans avè m, nou p ap regrèt, nou wè? Bèl cheve, ak tout mwen mawonnen cheve a, li pa vle rete, se yon elastik pou m mete ladan li. Tanske cheve a bèl, tanske cheve a silky, bon bagay nèt, guys. So, n ap kòmanse avè mwen, ban m montre nou sa m pral fè. And then lè nou prale nan pwodwi, ou wè li make import, ou wè li make add, mete pwodwi. So, oh, non, m pa pral mete pwodwi. Ok, lè n ale nan pwodui, nou wè tout pwodui mwen genyen. So, sa m pral fè, kisa m te bezwen? Ya, m prale nan cheve a pou m mete fòs cheve m genyen nan body wave. Wè li anba, m te mete m te gen 2. So, m pral korekte li pou m montre nou. Pou m montre nou. Ok, body wave, m gen 2 18, 2 18. M gen 2 18, m gen 2 18. So, m ap retire sa, m ap mete 2. Ok, and then, kisa ankò? 16, m gen 2 ladan ni. So, m ap mete kantite a. Kantite a, m ap mete 2. And then, kisa ankò? 20, mwen gen 2. Yeah, 20, mwen gen 2. And then 22, mwen gen 2. Ok, tout bagay nèt bon. Ok, mwen gen youn nan 12, youn nan 14, 2 nan 16, 2 nan 18, 2 nan 20, 2 nan 22, youn nan 24, youn nan 26. Ok, so sa m ap fè, n ap wè, m ap save li la. Ok? Nou p ap rete nèt, guys. Nou konnen nou ka bored gade sa. Ok, so nou wè mwen save li tout bagay byen bèl. Ban m montre nou cheve a, si m ka montre nou. Ok, kounye a nou prale back nan pwodui. Ok, m prale nan cheve straight la pou m mete fòs mwen genyen, pou m fikse li. Ok, guys, and m ap fè livrezon, m ap fè livrezon worldwide, ok? Worldwide, guys. So, si w rete Chili, ou rete Brezil, ou vle achte cheve a, ou ka fè transfè ban mwen. But, nou poko bezwen fè transfè ban mwen pou tout tan sit la poko ouvè. Koz lè sit la ouvè, se lè sa m ap mean business, ok? M gen 2 20, ok, ban m fikse sa. M gen 2 20, and then kisa ankò? 2 18, ya, m gen 2 18. Ok, m gen 2 16, 2 16, 2 20, 2 22, 2 18. Ok, ok, 16, 18. Ok, sa bon, nou wè sa m ap fè, m ap save li. Yeah, and sa se pri cheve yo tou, guys, ok? Ok, m ap montre nou pri cheve a. 12 la se 48 dola, 16 la 53 dola, 16 la, 14 la se 53 dola, 16 la se 58 dola, 18 la se 62 dola, 20 an 66 dola, 22 a 73 dola, 24 la 82 dola, 26 la 88 dola, ok? Sa se one bundle, ok? One bundle, ok guys? Sa vle di ke se yon sèl la, ok? Si ou vle achte, ou ka pran, lè w ap achte, ou ka mete fòs kalite ou bezwen, tout bagay sa yo. But mwen di nou guys, sa se bon cheve. Mwen peye anpil lajan pou cheve sa. Se pa cheve garbage, ok? Nou konnen m pa mete cheve garbage, so mwen pote bèl bagay pou nou. Pou mwen fè perik, guys, mwen fè perik, si mwen chaje 100 dola pou fè perik, ok? So, si w ap achte cheve a nan men m, ou vle m fè perik avè li, ou ka di mwen sa tou, but w ap peye m extra, ok? W ap peye m 100 dola pou m fè perik la pou ou, and pou w achte cheve a tou, ok? So, si w vle fè perik, fè m konnen. And then si se nan men m ou achte cheve a tou, m ka ba ou yon ti discount, ok? Pou m fè perik la pou ou, m ka fè li pou 90 dola yo, yon bagay konsa, ou konnen, nou pa egare, ok guys? But, m ap fè enpe bagay toujou, and then n ap fini avè videyo a, paske m pa vle videyo a twò long, mwen te just montre nou sa mwen ap fè, ok? Lè m gen bagay pou m fè, pou m regle sou biznis la. And gade, ban m montre nou sa, supplier mwen voye ban mwen, moun mwen achte cheve a nan men nan, li voye kap ban mwen, li voye plim je ban mwen. M pa bezwen plim je sa paske m gen plim je pa m, m ap vin avèk plim je pa m, bèl bagay. La w ap wè ti bwat la gen glas ladan, nan pakèt bèl bagay, guys. So, m pral mete frontal yo avèk closure yo. Pou m mete konbyen mwen gen. Ok. And anpil moun di m konsa yo poko jwenn sit la. Sa k fè nou poko jwenn sit la, guys? Mwen di nou sa konbyen fwa? E paske sit la prive, ok? Lè m gen tout bagay sou sit la nèt, tout bagay fini, m ap mete sit la piblik, ok? Piblik. Depi w al chache l, w ap jwenn li. Sa k fè w pa jwenn li kounya e paske li prive, ok? M ap travay sou li, m ap mete bagay sou li, and then moun k ap design sit la pou mwen tou l ap mete bagay sou li, se sa k fè nou pa wè li, ok guys? Guys, m pa kache di w, like, moun ki gen biznis pa yo, chapo ba pou nou, paske lè m di w lè w ap ouvè bagay biznis pa w, se yon bagay ki vrèman, e konpitè a mouri sou mwen, guys. Konpitè a sou mouri sou mwen, sa vle di ke mwen pa t prepare. But guys, mwen swete nou like ti video sa. Mwen just vle fè ti video sa pou nou, paske mwen sonje nou anpil. Mwen pandan m ap fè yon ti travay, mwen di konsa, ah, mwen fè yon ti video pou Team Kòkòt, pou Team Kòkòt wè sa mwen gen pou m fè jodi a, ki sa k fè yo pa wè mwen jan pou yo te wè m nan, tout ti bagay sa yo nèt. But mwen swete nou like video sa, guys. Mwen pral antre andedan pou m pran chajè a, pou m retounen back, pou m kontinye travay. But mwen swete nou renmen video sa. Di m ki lòt video nou ta vle mwen fè pou nou. Pa bliye pou nou kòmante nan chanèl la, guys. Pa bliye pou nou pataje chanèl la, and pa bliye pou nou peze ti klòch yo, guys. And m pa konnen si nou ta vle wè tout foto m te fè nan video shoot la, but si nou ta vle wè li, fè m konnen pou m fè yon video de sa. Si nou vle wè reyaksyon, tout bagay sa yo nèt. But sa se video a, guys. Di m si nou renmen video a, ki lòt video nou ta vle mwen fè pou nou. Mwen di nou mwen renmen nou anpil. Team Kòkòt, mwen apresye nou anpil, anpil. M ap wè nou nan lòt video mwen. Mwah!